Yon ti refleksyon devan le trône. E si w ta rive devan le trône, devan le gran rwa, pou l ta poze w kesyon? Se te ki misyon w sou latè? Se te ki pi gwo esperyans ke w te fè lè w te sou tè? Se te kisa ki te make vi w pandan w te sou tè? Se te kisa ki te fè w pi kontan pandan w te sou tè? Kisa ki te fè w pi fyè de yon bagay ou te akonpli pandan w te sou tè? Èske w te janm fè yon moun kontan? Èske w te janm patisipe nan pwogrè youn? Èske w te janm panse ak sali ò nanm yon moun? Apre vi sou tè, ki kote l pral pase etènite l ou ki destinasyon l? Èske w te janm remèsye Senyè a pou lavi? Èske w te janm remèsye Senyè a pou pwoteksyon li pandan tout vi w sou latè jouk ou rive devan le twòn? Èske w te janm entèsede pou yon lòt? Èske w te janm panse a sila yo ki pi fèb, sila yo ki dan le bezwen? Èske w te janm panse a pwòp sali pa w ak nanm pa w apre vi w sou tè, se ki kote ou pral pase etènite w? Èske ou te janm fè lapè avèk Kris? Èske w te janm viv pou Kris? Yon ti refleksyon devan le trône. Se te avèk ou, Sè Ruth Cadet. Bondye beni w.